Men kote pèp ayisyen ap viv, ou wè l? Ou wè? E se pil fatra moun sa yo chache lavi. Òganizasyon dwa moun yo, nou janm fè yon rapò sou sa? Jodi a se 25 jiyè 2021, n ap di tout moun byenvini sou LG Haïti TV. Nou pote yon lòt tranch enfòmasyon pou ou. Gen Jimmy Cherizier ke nou tout konnen sou non Babekyou, ki reklame li de lidè gwoup G9 e alye manyen youn manyen tout, ki fè sòti yon videyo, li envite pèp lan demen maten, Kafou Aviyasyon, avèk rad blan sou yo, chandèl nan men pou yo vin rann prezidan Jovenel yon dènye omaj. Li pa te rate okazyon pou l te prezante mache tèt bèf kote moun yo ap vann atè bò lari an nan pil labou, pil fatra, machin ap pase, ap voye dlo sou yo. Donk nou pral envite w swiv rapid vit kòman sa te ye nan anba a nan mache tèt bèf. E nou di tout moun bon dimanch e si w poko abòne avèk chanèl JIT se moman pou fè sa. Kòche klòch notifikasyon an epi pou ka toujou rete konekte avèk nou. Videyo nou tou disponib sou Facebook e sou YouTube. Nou disponib tou sou Twitter avèk sou Instagram. Mèsi bokou, à la prochaine. Poko fè sèvitè non, poko fè sèvitè. Èske w byen pran? Wi chèf. Hein? Alright. E m ap di w gwo bonjou, m ap di w gwo bonswa avèk tout moun k ap gad videyo sa. Jodi a se dimanch maten l ye. E jodi an 24 pa vre? Jodi an 24 ou 25? Yè samdi te 24, jodi a dimanch 25. Èske m vle bay dat la e pou nou kapab wè jodi a dimanch kote m ap fè videyo a? Èske w byen pran? Ou byen pran atè a pou moun yo wè l? Wi. Ok, m ta byen swete w pran atè a. E m sot lage yon voice kote ke m envite tout moun yo demen si Dye ve, n ap tann pèp la tou de blan, avèk flè nan men, avèk balèn nan men nan Kafou Aviyasyon. N ap ret tann pèp la pou vin di prezidan Jovenel Moïse ke nou te konprann batay li t ap fè a. N ap ret tann pèp la Kafou Aviyasyon pou nou di prezidan Jovenel Moïse nou konnen ke w mouri se paske w koupe kontra boujwa santi, boujwa kowonpi yo. E se sa k fè w wè politisyen santi melanje avèk machann mikwo, politisyen santi melanje avèk moun nou rele òganizasyon dwa moun yo, e ke moun sa yo, yo chwazi e ke pou yo asasinen w de fason lach e revòltan. M ta renmen lemonn antye wè moun n ap rele gang yo, si m ta gang èske e pa yon dwa m t ap genyen pou m gang? Filme gade kote Ayisyen ap manje. Filme l. Èske nou wè? Filme, filme sa yo. Filme kote manje, atè a pou pran, pa pran vizaj moun yo, pran atè a. Filme kote on pèp ap manje, men kote pèp ayisyen ap manje. Ou mèt filme sa, filme l. Filme l pou lemonn antye wè. Ok, kounye a ou ka pran m kounye a. Men ni, èske nou wè kote y ap vann manje pou pèp la? Kounye a, n ap pale de gang, èske moun sa yo pa merite gon bon mache? N ap pale de gang, èske moun sa yo pa merite gon kote desan lè yo vin vann, aprè yo fin vann, e ke pou moun sa yo, yo kapab jwenn kote pou yo veye, e ke pou yo met rad sou yo. Men kote pèp ayisyen ap viv, ou wè l? Ou wè? E sou pil fatra moun sa yo chache lavi. E sou pil fatra moun sa yo chache lavi pou pitit yo. Ok? Moun sa yo n ap gade la, yo gen pitit, yo gen kay pou yo peye, fòk yo manje, yo gen lekòl, yo gen pitit yo ki nan inivèsite. Fòk yo peye lekòl pou pitit yo. Men kote yo oblije vin chache lavi. Ok? Boujwa santi, boujwa kowonpi, nou met tèt nou ansanm avèk politisyen santi, nou met tèt nou ansanm avèk moun ki di yo nan òganizasyon dwa moun, n ap detwi peyi a. Nou redwi pèp sa a nan mizè, kote pèp la pa ka manje, moun pa gen kote pou yo dòmi. Òganizasyon dwa moun yo, nou janm fè yon rapò sou sa? Moun ki di n ap defann dwa moun yo, kot rapò sou jan moun sa yo ap viv? Se poutèt sa, demen maten, n ap tann tout moun Kafou Aviyasyon, mayo blan, mayo blan, tou de blan, balèn nan men, flè nan men, pou n vin rann prezidan Jovenel yon dènye omaj. E n ap tou pwofite mande tchoul sistèm nan, tchoul sistèm nan pou yo ret kò yo anpè, pou yo pa ni vin tire ni bay gaz, paske kite pèp la rann prezidan l yon dènye omaj. Ankò yon fwa, dimanch maten an, wè m apèn leve, m pa ka ba nou manti, menm bouch mwen m pa bwose, paske fòk lemond antye wè bagay sa yo. Jodi dimanch nan men kòman pèp ayisyen ap viv. Ok, si n avanse pi prè, moun ki konnen, men menm, m gen enterè pou m goumen pou mache sa fèt. Paske e la, kote w wè m ye a, e la m fèt. Se pitit yon machann manje. Se la manman m te konn vin vann nan mache tèt bèf. Ok, m ap montre nou eta mache tèt bèf. Èske nou wè sa yo? Ou wè labou a? Lè mwen m ap chanje bagay sou mwen. Èske nou voye je nou, nou wè mache tèt bèf dèyè m nan? Nou wè mache tèt bèf? Hein? Antouka, moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, yo rele m Barbecue. Nou konn sa l ye deja, nou pa janm pè okenn moun nan peyi sa. Vle pa vle fò peyi sa libere, e n ap libere peyi a anba boujwa santi, n ap libere peyi a anba politisyen kowonpi, n ap libere peyi a anba grif vòlè zenglendo gang ki di ke nou se òganizasyon dwa moun. E nenpòt jan, nou oblije libere peyi sa kont zenglendo ki gen mikwo nan men yo k ap detwi peyi a. Nou konn sa l ye deja. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue epi nou konn sa l ye. Kanpe goumen. Kanpe goumen l ye. Pran telefòn oubyen laptòp ou, antre sou YouTube, tape LG Haiti TV. Lè li fin parèt, ou klike sou li, epi w ap wè bouton subscribe lan, oubyen souscribe l, oubyen s'abonner. W ap antre sou li, lè ou fin abòne, epi w aktive ti klòch notifikasyon an. Apre sa, ou ouvri chanèl la, epi ou kòmanse gad videyo. Mande l padon men l pap tounen avè m.